Hi guys! M ap di nou byenveni sou chanèl mwen an, jan nou konnen l, non pa m se Jidney Claire G. Percy. Jodi a m vin avèk yon videyo pou nou ki vrèman enteresan, kote mwen pral pataje avèk nou kèlke kesyon ke si yon moun se yon etidyan an achitekti oubyen w se yon achitek ke ou menm ou sipoze poze kesyon sa yo lè w ap elabore pwojè a, men nan ka kote ou menm ou se yon kliyan ki pral anboche yon achitèk pou travay pou ou, ou menm ou bezwen genyen repons a kesyon sa yo. Donk, m espere nou ap aprann anpil nan videyo a, pa bliye kòmante, m ap di tout moun ki abòne a chanèl la deja yon gwo kout mèsi, e tout moun ki poko abòne a chanèl la, mwen envite n fè sa paske se yon paj kote nou pale de achitekti, kote nou pale de konstriksyon, e n ap gade kijan nou ka fè plis moun konnen de achitekti. Anvan w elabore yon pwojè, gen diferan kesyon ou menm ou sipoze poze antanke achitèk oubyen antanke etidyan an achitekti. Alò, m fokis sou achitèk oubyen etidyan an achitekti paske se achitekti m ap pwomote. Men nan ka kote moun nan li menm li se yon dizaynè ki ka panse li gen bon sans men li menm li ka panse, m panse ou ka toutan sèvi avèk sa nou menm n ap di a. Men jan m di lan, nou pale an jeneral, men nou fokis nou sou achitekti. Nan ka kote ou pral konstwi yon kay, ou menm antanke kliyan, gen yon minimòm enfòmasyon ou sipoze an mezi pou bay achitèk la. E achitèk la li menm ki pral konsevwa plan kay sa pou ou a, li menm li sipoze genyen yon maksimòm enfòmasyon pou l fè konsepsyon plan sa yo. Gen diferan kesyon ou sipoze poze anvan ou elabore pwojè a, jan m t ap di l, lis la long anpil. Donk sa m pral fè, m pral eseye pale an pati, sa m ka pataje avèk nou jodi a, m ap pataje l e petèt nan yon lòt videyo m a gen pou m pataje kèlke lòt kesyon. Men jodi a, n ap plis baze nou sou baz desen. Sa vle di, lè w pral konstwi kay la, se m ka di nan yon sans, kèlke kesyon primòdyal selon mwen menm ke yon achitèk ta sipoze. Donk, jan nou konnen l, pou nou konstwi yon kay, nou bezwen yon tèren. Nou ka tcheke videyo m nan, dènye videyo m te fè a, kote m te pale de fonksyonalite espas. Donk, m ap raple nou ke espas se yon sipèfisi ki delimite. Donk, nou ka di se tèren nan. Nou bezwen tèren an, nou bezwen konnen mezi tèren an e limit tèren an tou. Donk, yon fwa ke nou genyen tèren an, oke, nou achte tèren an, donk kounye a li lè pou nou konstwi, nou rele yon achitèk pou nou menm pou nou konstwi kay sa, pou nou konstwi batiman sa ke nou vle konstwi a. Ki diferan kesyon ou ka poze antanke pwofesyonèl, antanke achitèk oubyen etidyan an achitekti pou konsepsyon pwojè sa? Si w fin gen tèren an, premyèman ou gen pou w bezwen lokalizasyon tèren an, ki kote tèren an ye, pou sitiye tèren an pa rapò avèk yon pwen de referans done. E kounya ou pral mande, ou pral poze, kisa ki genyen nan antouraj tèren sa? Tèren sa, ki kalte kay ki gen ladan, ki kalite pyebwa ki genyen, ki kote ri yo ye, ki pwen de referans ki genyen pa rapò a tèren an, èske gon stasyon bis? Konsa ou menm ki pral pèmèt ou lokalize w e pou w kòmanse genyen ide pou konsepsyon pwojè w la. Donk, mwen pale de kisa ki genyen nan antouraj tèren an. Kisa ki genyen nan antouraj tèren an? Nou bezwen konnen kay yo, ki tip kay yo ye, ki kategori kay yo ye, nou bezwen konnen ki kalite pyebwa ki genyen. Donk, ann fokis yon ti moman sou kay la. Nou bezwen konnen ki kalite kay ki genyen, ki fòm kay yo, ki materyo yo itilize nan kay yo. Poukisa? Oke, se pa yon enperatif oubyen yon obligasyon, si m ka di l konsa, pou si moun nan te genyen tèl kay ou menm pou vini pou fè menm kay avè l. Oubyen si moun nan te genyen tèl kay ou pa ka vini pou fè yon kay ki diferan. Non, se pa sa m vle di. Men ou menm antanke achitèk oubyen antanke pwofesyonèl, si m ka rele l konsa, e ou bezwen konnen sa paske li pral jwe yon wòl enpòtan, yon wòl vrèman enpòtan nan kou pwojè a. Paske nenpòt kliyan w ap travay avè l la, ou toutan genyen yon kou done, ou toutan bezwen yon bidjè, ou bezwen konnen moun sa li menm, kisa li ka fè, kisa li pa ka fè. Ki kote men l ka rive, ki kote men l pa ka rive. Nan ka kote ou idantifye ki materyo ki genyen nan kay ki genyen nan zòn nan, sa ap ka pèmèt ou Sa ap ka pèmèt ou devlope pwojè w la pi byen e fè de seri de pwopozisyon a kliyan. Paske petèt kliyan gen dwa bezwen yon materyo, men materyo sa pral koute l. pi chè, men pa rapò a materyo ou idantifye nan zòn nan, ou idantifye nan antouraj la, ou menm ou ka gentan balanse pou fè envestigasyon ki kote ou jwenn materyo sa, èske li pi abòdab. Lòt pwen nou genyen ki vrèman enpòtan nan zafè antouraj la, se ki kalite pyebwa ki genyen nan tèren an. Yon moun gen dwa poze kesyon, li di, wow, poukisa ou bezwen konnen ki kalite pyebwa ki genyen nan antouraj la? Sa vrèman enpòtan. Ou bezwen konnen ki kalite pyebwa ou jwenn nan antouraj tèren w lan, ou bezwen konnen èske tèren kliyan sa li menm li genyen pyebwa. Paske ou konnen avèk zafè rechofman klimatik, nou bezwen pwoteje pyebwa yo. Antank achitèk, mwens ou koupe yon pyebwa nan pwojè w la, li pi bon pou lanati e pwojè w la tou li menm li pi dirab. Ok, poukisa ou bezwen konnen ki tip pyebwa ki egziste? Li vrèman enpòtan pou konnen ki tip pyebwa ki egziste. Sa pa depann nan ki nivo ou genyen pwojè w la, petèt ou menm ou pral genyen pou fè pwopozisyon pyebwa a kliyan. Nan ka sa a, si, jan m di l lan, si se yon pwojè a yon nivo ki vrèman elve, petèt lè sa a yo pral chache yon peyizajis ki se yon achitèk ki espesyalize l nan peyizaj. Men, antank achitèk, ou ka fè diferan pwopozisyon sa yo. Tip pyebwa, ou bezwen konnen ki tip pyebwa paske antank achitèk ou pral pwopoze, donk ou pa ka pwopoze sa ou pa konnen. Donk e sa k fè, ou menm antank achitèk ou bezwen fè yon envestigasyon, ou bezwen fè yon vizit dè lye nan lè ou menm ou pral genyen pou elabore yon pwojè, nan lè ou menm ou pral genyen pou konsevwa yon pwojè. Pa egzanp, konnen ki kalite pyebwa ki genyen nan zòn nan, sa ap pèmèt ou konnen ki kalite pyebwa pou pwopoze, ki kalite pyebwa ki ap pran, paske ou gen dwa ok ou pwopoze tèl pyebwa men li pa an akò avèk klima. Yon lòt faktè ki vrèman enpòtan se konnen ki pyebwa w ap pwopoze paske chak pyebwa genyen yon fonksyon. Ou pa jis plante pyebwa pou plante pyebwa, sinon gen pyebwa ok ou plante pyebwa sa pou bèl, ou bezwen pyebwa sa ou konnen l ap rive a tèl nivo, ou bezwen l konsa pa rapò a design ou an, ou konnen gen pyebwa lè li grandi, li pral ba w yon kantite, ann di pa egzanp, lè l grandi, dyamèt la pral ba w tan kantite lonbraj ke ou menm ou pral bezwen pou pwojè w la. Donk, tout sa yo se de seri de pwen ke ou menm antank achitèk ou bezwen konnen, ke e antanke kliyan avize, ou sipoze konnen yo tou, paske, hey, si achitèk la pa poze w kesyon sou sa, ou sipoze di, hey, ou si w ap ban m yon bon travay. Paske antanke yon kliyan avize, si w konnen li vrèman bon pou ou, paske konsa lè achitèk la pwopoze w, w ap an mezi pou diskite avè l. Pa gen may la. Youn nan lòt rezon ki vrèman enpòtan pou vizit tèren an, se konnen ki jan oryantasyon solèy la ye pa rapò a tèren sa, ki jan van dominan yo ye, ou bezwen konnen ki direksyon lapli a pran, epitou, sa ki vrèman enpòtan, ou bezwen detèmine zòn konfò tèren sa. Zòn konfò a, m panse sa se yon lòt deba apa l ye. Si nou ta renmen konnen plis de zòn konfò nan pwochen videyo m yo, kòmante l, kòmante l, fè m konnen, konsa pou m ka pale. Zòn konfò a, o, se yon sijè ki vrèman enpòtan. Lòt kesyon ki vrèman enpòtan se konnen ki kantite etaj ou ka genyen nan kay ou a, nan pwojè w la oubyen nan batiman w lan. Depandamman de zòn kote ou ye a, li ka resevwa yon kantite etaj. Sa a gen de aspè ladan. Li gen aspè sòl la, kalite tèren w lan, kalite tè w la. E tou lòt aspè a se plan ibanizasyon zòn nan. Sa vle di, chak zòn anvan yo konstwi gon plan ibanizasyon ki elabore pou li, kote yo di ok, men tan kantite etaj, tan kantite etaj ki ka konstwi sou li. Donk, pa egzanp, si m gon zòn, leta di se 4 etaj pou l gen, mwen menm pèsonèlman m pa ka deside pou m vini pou mwen di m ap fè 10 etaj. La, li pral mande pou m mete an kesyon diferan lòt aspè, ki pa enposib, men neyanmwen l ap mande yon pwosesis legal. Pwen sa yo m sot pataje a se kèlke pwen ke yon moun ki ap konstwi kay, sa yo se jeneral baz desen. Antank achitèk, ou bezwen konnen vizyon kliyan w lan, plan kliyan w lan. Pa egzanp, gen moun ki deside fè yon batiman, men plan l genyen 10 an pou batiman, se pa menm plan sa, se pa avèk menm plan li menm l ap konsevwa l. Donk, e sa k fè ou menm antank achitèk, lè w ap fè yon pwojè, lè w pral elabore, ou pral konsevwa yon pwojè, ou bezwen byen chita pou pale. Pa egzanp, yon kliyan ka rele m, li mande m yon lekòl, men pa kont, nan 10 an, li konte transfòme espas sa an yon biwo. Donk, tout sa yo se de seri de konsiderasyon ke mwen menm antank achitèk, m sipoze pran, m sipoze konsidere, m sipoze travay avèk yo. Epi tou, Ann di pa egzanp, si m ap konstwi yon kay pou yon moun ki gen, ki nan ventèn li, ki nan trantèn li, li pa menm jan avèk si m ap konstwi yon kay pou yon moun ki gentan nan swasantèn, ki gentan nan senkantèn. Poukisa? Paske gen diferan lòt aspè ke m sipoze pran an konsiderasyon. Tankou, pa egzanp, yon moun ki nan senkantèn, mwen gentan konnen kay li a, m pa ka mete pil eskalye ladan, paske poukisa nan 10 an ankò, li pral ti granmoun, enèji l pral bese, sa l te ka fè nan senkantèn li, li p ap ka fè l nan swasantèn li. Donk, jan m di n nan, sa yo se de seri de pwen ki vrèman enpòtan, se de seri de aspè ke nou menm nou sipoze pran an kont, ke nou menm nou sipoze pran an kont nan zafè elaborasyon pwojè. Ok, si m ta vle fè yon rezime sou diferan kesyon nan zafè baz desen, nou genyen antouraj, kisa ki gen nan antouraj, ki fòm ki genyen, ki tè, kijan tèren an, ki kote tèren an lokalize, kijan konpòtman van yo ye, ki oryantasyon solèy la pa rapò a tèren an, ki pyebwa ki genyen nan zòn nan, èske gon plan ibanizasyon, ki kantite etaj yo sipoze fè nan, nou, kijan lari a ye, ki mezi yo ye, tout sa yo se de seri de faktè ke antanke achitèk, antanke etidyan an achitekti, ou sipoze konnen pou pran an kont nan lè ou menm ou pral elabore yon pwojè. Mèsi anpil a nou tout e nou chak paske n te gade videyo a. Pa bliye abòne a chanèl la si n poko abòne, pa bliye like videyo a, pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Epi tou pa bliye kòmante nan seksyon kòmantè a. Mèsi anpil.